Zanmitay Haiti Media One yo, dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la, chak jou k ap pase gen kèk bagay k ap parèt ladan l ki enpòtan, enteresan pou m aprann nou. E gen youn nan mèsenè kolonbyen yo ki pale avèk otorite pa bò isit, monchè m p ap ba w manti, si premyè misyon nèg yo te genyen an, yo te aplike l, t ap gen plis zen pa bò isit, t ap gen plis rèl kay makorèl pa bò isit, e depi se zafè pouvwa, nèg bò isit yo, yo pouse grif e yo kapab fè nenpòt bagay ki parèt devan je yo. M ap mande pou nou abòne, kòmante, pataje, 3 klik sifi pou pèmèt chanèl Haiti Media One lan vanse pi douvan e ou menm pou kapab rete anba pye bannann enfòmasyon an, pliske w konnen l pi klè ke mwen ke an matyè denfòmasyon, nou se nimewo 1 an. Bonjou bonswa fidèl Haiti Media One yo, kòman nou ye, èske n ap kenbe? Se toujou menm love la, menm plezi a k ap debòde lakay mwen a chak fwa ou fè klik sa pou kapab koute vwa enfòmasyon an. Arestasyon kolonbyen sa yo, se pa yon kote y al met nèg yo pou manje diri peyi, pou yo bwè ji natirèl pou yo kapab fè kòlèt. Men okontrè, se yon kote ou met nèg yo pou yo fè yo pale kouwè jako repèt, pou yo bay plis detay nan sa k gen pou wè avèk zak orib sa ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse la. E gen youn nan mèsenè yo ki pote non Carlos e Giovanni Guerrero ki se yon ansyen ofisye nan lame kolonbyèn, misye sanble li pa chich ditou nan pawòl ke l te gen avèk otorite pa bò isit yo. Ebyen zanmi Haiti Media One, Carlos Giovanni Guerrero, li fè konnen avèk otorite ayisyèn yo ke misyon yo te genyen an te vin chanje. Paske premye misyon an, se te pou wete lavi tout moun ki nan kay prezidan Jovenel Moïse. Se sa yo te ba yo kòm prensipal misyon, men aprè anpil ti chita pale, kèk ti reyinyon ki te fèt, yo te fini pa aksepte se sèl prezidan Jovenel Moïse pou yo touye. Mesye Guerrero, li fini pou l fè konprann yo t ap chwazi yo pou misyon an, men sa yo te fè yo konprann, yo te di yo ke se yon moun enpòtan anpil nan politik ann Ayiti, ke yo pral fouke, yo pral mare kouwè krab. Yo pa t janm konnen si se te yon misyon pwa lou konsa yo te genyen sou do yo. Zanmi Haiti Media One yo, aprè pawòl sa, m ap di nou selon mesye Guerrero k ap pale, li fè konnen pawòl arestasyon ta pral chanje 2 semèn avan asasina, kote yo te di yo te gen pou touye tout moun kay prezidan Jovenel Moïse, e menm mesye Carlos sa, selon jan misye pale avèk otorite ayisyèn yo, li fè konprann li pa t dakò pou yo te wete lavi tout moun sa yo. Epi yo te vin jwenn yon antant pou touye sèlman prezidan repiblik la. Guerrero fè konprann li avwe aklè ke li menm li te antre anndan kay prezidan Jovenel Moïse, men l pa t al twò fon non, li te rete bò kwizin nan. Se la ke l te pozisyone, men li bay tou non tout nèg ki te antre anndan chanm prezidan Jovenel Moïse pou t al wete lavi prezidan nan fason anpil nan nou gentan konnen e nou deplore zak sila ki fèt kay prezidan. Se konsa, mouche sa li menm li te pale avèk otorite ayisyèn yo, mezanmi Haiti Media One yo, sa k enpòtan e enteresan pou m fè nou konnen la, nou tout konnen se Badio li menm antanke ayisyen ki te bay lòd pou wete lavi prezidan e pa la swit prezidan li ta pral resevwa yon douzèn katouch nan kò li. Zanmi mwen yo, asireman nou konnen ke nèg yo rele Badio sa, nou konnen ki bò l t ap travay nan peyi Dayiti, men m ap di nou tou zanmi mwen yo, jiskaprezan misye li dan lè mete avèk yon pakèt lòt mèsenè kolonbyen ki nan kapital la la, asireman m pa pral di yo lib non, men yo poze yo an chat pent, an chalkalis, men m ap mande èske efektivman gen yon volonte bò kote PNH la, nèg yo men gen yon devouman pou yo kapab chèche nèg sa yo efektivman, paske nou wè yo just kontante yo nan mete avi de rechèch, men m pa wè okenn efò ki deplwaye pou mache pou yo ta konnen kote nèg sa yo ye. Paske Ayiti, m souvan di l, se yon peyi kote on pla men ke li pa gen moun ou bezwen la, ou pa fouti jwenn li. Mezanmi Haiti Media One yo, sa k enpòtan e enteresan mwen menm sa pase nan tèt mwen, mwen oblije pataje l avèk nou, pliske Badio mete avèk tout mèsenè kolonbyen sa yo, lòt moun ankò ki nan konplotay la, kit li pa fèt kounya, l ap fèt demen kanmenm paske y ap mare nèg sa yo, e yo konnen yo pa pou lòt moun, se pou PNH la ke yo ye paske y ap mare yo nan kad asasinay sa. Èske nèg sa yo menm yo p ap tou aplike fòmil ki di chocho nèt la? Sa vle di kisa? M pa vle nèg sa yo menm piske yo gentan pa gen kè, si nou wè fason yo krabinen prezidan, n ap konprann nèg sa yo genlè pandan yo ta pral fè aksyon an, yo genlè te bwè Florida. M pa konprann anyen. Ebyen fidèl Haiti Media One yo, m ap mande aklè pou nèg sa yo menm, pou lapolis degaje kou mèt Janjak, mete avèk popilasyon ayisyèn nan pou fouke yo. Paske m di n deja, nèg sa yo menm, yon pakèt sankè ke yo ye, yo kapab aplike fòmil chocho nèt la, sa w tande. tande gen plis moun ki kapab tonbe nan la Repiblik. Mezanmi Haiti Media One yo, nou konnen Martine Moïse li menm li isi, e jan m souvan di l se min enfòmasyon y ap gen bezwen pou sanse finalize ankèt la ki te tanmen pou konnen vrè koupab yo, paske Martine je l pa t bande, zòrèy li pa t gen koton ladan l, jan m te di a, paske l konnen aklè, ou konprann, moun ki te nan kay prezidan e sitou moun ki te antre anndan chanm lakay li. Zanmi Haiti Media One yo, kè m pa yon ti jan twò sote non, paske m wè se yon pakèt ameriken ki responsab sekirite madanm lan k ap veye je, k ap voye, alò, k ap voye je sou madam Martine Moïse. Men m di nou, il fo ke Martine li menm li gade kote l ap met pye l, paske m p ap ba w manti, peyi Dayiti, nèg yo menm, yo mechan vre, menm jan lòt la te di l depi nan Ginen, nèg ap trayi nèg, il fo ke ou kapab veye kote w ap met pye w, gen kout poud, gen pwazon, gen lòt yo ke n pa bezwen site, e n konnen ou menm ou se yon gran timoun, ou konn tout sa ki bon, e ou enpòtan anpil pou pèmèt mari w li menm kapab jwenn jistis swit avèk zak asasinay sa ke yo fè sou li. Zanmi Haiti Media One yo, lòt detay, lòt enfòmasyon ke m pral pataje avèk nou la, gen yon jounal kolonbyen ki fè konnen ansyen chèf ISGPN nan, ki pote non Dimitri Herard, ke nou tout konnen, aprè dcpj te fin tande mouche a, yo te jije l bon pou yo te plase l an izolman. Paske misye, m p ap ba w manti, semblerait-il que, men misye santi kri, men l ta nan san prezidan Jovenel Moïse. Ebyen, selon jounal kolonbyen sa, li fè konnen mouche sa, l ale nan peyi Kolonbi 7 fwa pandan 3 premye mwa nan ane 2021 an. Èske n konprann? Sa k pi rèd la nan enfòmasyon ke m ap pataje avèk nou la, mouche a pou l te kapab ale nan peyi Kolonbi, li te itilize yon fo kat idantite pou l te ale la. Sa misye t al fè? Poukisa l te oblije itilize yon fo kat idantite pou l te kapab ale nan Bogota? Zanmi Haiti Media One yo, m ap di n aklè, nou gran timoun, nou konnen tout sa ke nèg pa bò isit yo menm yo kapab fè. Si misye pa t al regle yon bagay ki wrong, poukisa l te oblije pati sou yon fo kat, ou konprann, sou yon fo idantite? Bagay yo anpil, bagay yo dwòl, èske misye efektivman li gen men l tranpe nan zak orib sa ki fèt sou prezidan? E si toutfwa misye ta fè l, m ap repoze kesyon ankò, ki lòd misye te resevwa pou l fè yon krim konsa, pou l te patisipe nan yon krim konsa? Si misye itilize yon fo kat, sa vle di gen yon bagay demagoji ke misye t ap regle, gen yon vye bagay ke misye li menm li t al regle nan peyi Kolonbi, e n ap gade byen, touswit aprè dènye vwayaj misye fè, epi pa laswit mèsenè kolonbyen yo ta pral antre nan peyi Dayiti kèk tan aprè yo wete lavi prezidan. Antouka, m ap mande avèk otorite pa bò isit yo, sa y ap fè a, fè l byen, fè l pwòp, paske depi se yon moun ki konplis nan zak asasinay sa, yo sipoze pini yo, paske zak sa ki fèt sou prezidan, malgre gon pakèt lòt zak deja ki te fèt la, moun sa yo nou inyore yo, men wè sa, m p ap ban n manti, n ap veye anwo, n ap veye anba. Men malgre m konnen n ap prese fè antèman prezidan, sè vrè, men ankèt sa li menm, li sipoze abouti touswit aprè lanmò Mèt Monferrier Dorval, fò n tcheke l tou, gon pakèt lòt moun, ou konprann, ki pase mal nan peyi a, moun sa yo enpòtan, enteresan, pou n kapab ba yo on rega, pou n kapab avanse avèk ankèt sila. Zanmi Haiti Media One yo, pandan m ap pale de lanmò moun sa yo, gon moun ki vrèman enpòtan, ke n konnen yo te touye nan zòn Dèlma 32, masak ki te fèt la, se Netty, ebyen Antoinette Duclaire li menm, antèman l ap chante jodi a nan depatman Sid peyi Dayiti. Zanmi Haiti Media One yo, pa bliye li enpòtan, enteresan, avèk pwodui Moringa Haiti ki etale kò l atravè mond lan, gen zouti, gen bann, gen zouti a se yon pomad 100 pou 100 òganik, kote w kapab alonje tòlpin lan, detire l, ba li bon jan fòm, konprann, fè l kouwè yon koubèlann, èske n konprann? Men sèlman kote w pral mete l, se gwo kesyon k ap poze, e m di w sa, depi w pase l regilyèman, ou sipoze jwenn rezilta nan mwens ke 2 mwa, e gen bann nan zanmi mwen yo, se yon konprime ke l ye ki fèt avèk 13 plant natirèl san okenn efè segondè, w ap just pran 3 chak maten nan 7 premye jou yo, pwoblèm bèk atè a li rezoud rapyetè e l ap ba w ogmantasyon nan libido, l ap fè w chofe, mete w sou sa. E zanmi Haiti Media One yo, rele nan nimewo wè k ap pase anba ekran, li enpòtan, enteresan, ou kapab ekri yo tou sou WhatsApp pou plase kòmand ou e pou w kapab jwenn plis detay konsènan 2 pwodui sa yo ke Moringa Haiti ap ofri w. Zanmi mwen yo, gen yon pòs ke mwen wè maten an la, ke m dekouvri pòs la, gen yon zanmi ki voye l pou mwen tou, sa fè konprann m wè l de kote la. Men zanmi m yo, se ansyen premye minis Laurent Lamothe, ke anpil moun estime ki te fè anpil gagòt nan epòk pa l la. Misye li menm, li mande kiyès ki peye mèsenè sa yo, kiyès ki kòmandite ak sa ki fèt kont prezidan Jovenel Moïse la. Monchè, m p ap ba w manti, sanble misye li menm, li pa t gen chans tande mesye Fortuné, youn nan bra dwat prezidan Jovenel Moïse nan kad emisyon ke yo te envite l, li te fè entèvansyon l, li te tande aklè, e zafè dechaj, selon. Fortuné, se youn nan bagay ki koz yo dechaje plis sou prezidan Jovenel Moïse. Si w vle konprann, wa konprann. E zanmi Haiti Media One yo, malgre m sot di la, nou konnen se Badio ki te bay lòd pou egzekite prezidan, men m ap di, mouche sa l pa gen kòb ase. Ou mèt kwè sa m ap di a, mouche sa l pa gen kòb ase pou l ta peye mèsenè sa yo, paske gen anpil nan mèsenè yo ki te dakò vini nan zak sa, ki te dakò vin nan misyon sa nan peyi Dayiti, se paske yo te di yo gen lajan, touswit aprè misyon an, y ap ba yo kòb yo, e nèg yo te gentan di avèk fanmi yo, sètifye fanmi yo, ke yo pral gen yon lòt vi, touswit yo sòti nan peyi Dayiti ak nan kad misyon ke yo te genyen. Final Haiti Media One yo, si w vle kwè m, wa kwè m. Menm Badio sa, se yon nèg k ap peye l, malgre nou wè se li menm ki te bay lòd pou egzekite prezidan, men si w vle kwè m, wa kwè m, Badio ke n konnen se yon kad nan ULCC, se misye ki bay lòd pou egzekite prezidan, si w vle kwè m, gon moun ki nan tèt nèg sa li menm ki t ap peye l. Zanmi Haiti Media One yo, peyi Dayiti, m di w sa deja, s on peyi ki vann ou ki pa ba w papye, e m di w sa aklè, gade Christian Emmanuel Sanon, misye pa gen kòb ase wi, ou konprann, pou l te kapab finanse zak sa, malgre m tande se li menm ki ta pral pran plas Jovenel Moïse, si yo te arete Jovenel al avèk li, pa la swit misyon an vin chanje. Bon, bagay yo anpil, bagay yo dwòl, zanmi Haiti Media One yo, men m di sa aklè, swit avèk pòs sa ke premye minis, ansyen premye minis Laurent Lamothe li menm li fè, m konnen gen anpil nan nou la ki pral ba l repons lan nan kòmantè a pou mwen souple, men m ap di nou tou pa janm bliye avèk aplikasyon ki pote non Zapdil la ki fèt spesyalman pou ou, ou kapab download li mete sou smartphone ou, nenpòt sa w gen lakay ou ta renmen pase l avèk yon moun, ou ta renmen vann li, fè foto a, poste l sou gwo bout tonton aplikasyon an, ou ta renmen ouvri yon biznis ou poko gen kliyantèl, a lèd de aplikasyon Zapdil la, monchè se meyè fòmil k ap pèmèt ou fè anpil benefis nan biznis ou a. Se majorite moun ki twouve yo nan kat kwen mond lan, se sou gwo bout tonton aplikasyon sa yo fè mache. Ou ta renmen n fè pwomosyon pou ou tou, ekri n sou haitimedia1@gmail.com. Nou menm ki la a, gon pou moun ki pa vle wè nou. E pa sèlman blan ki pa vle wè nou non. Kolon an anndan peyi yo pi grav pase blan toujou wi. Gen 5 fanmi ki di pa gen lòt moun k ap vin envèsti anndan peyi an. 5 fanmi. Yo fè nou konnen yo. Yo fè nou konnen. Lè Brant, lè Maxène, Bidjo, Akra, Bosan, lè Mez. Yo di, afè pou lòt moun vin la a, pa gen sa. Bon, di nou menm dyaspora nou pa ka vini menm. Ou konn poukisa? Yo di y ap peye moun k ap travay avèk yo 10 dola ayisyen oubyen 20 dola pa jou. Prèske 2 dola ameriken, si m pa twonpe m. Yo di nou lè nou vini. Yo di nou menm lè nou vini, nou pral peye moun pa è paske nou eklere anpil. Dezyèmman, nou p ap kite pil fatra douvan biznis nou an. Oh no way! Enben yo menm, se sou pil fatra y ap fè kòb. Se pou sa yo di, nou p ap ka fè konpetisyon ansanm avèk yo. Pou sa, lefètke bank yo se pou yo, depi w gen kòb nan bank la, yo konnen. Senk bank ou wè anndan peyi a, se pou senk fanmi yo ye. Depi w gen yon milyon dola, yo konnen. Pou anpeche w vin envesti, premye jou w al pran 10 000 dola nan kòb sa a, ebyen, lè w ap sòti nan bank lan, yo kidnape w pou yon bal. Lajan sa a pral rete nan bank lan pou l fè komès. Fanmi yo gen pou l pase 10 an pou l ap chèche kòb sa a, li p ap janm ka jwenn li. Men biznis la, pèp ayisyen. E m pa vle fini pou m pa pale de twa egzanp m te di yo. Si m pale de sa, fò m ilistre l. Fò m ban nou egzanp. Gon mesye ki rele Franck Ciné. Misye te isi Ozetazini. Misye t ap travay nan MCI, si m pa twonpe m. Misye gen anpil lajan. Misye vin nan peyi an, li fè yon bank yo rele Socabank. Yon ti nèg nwa ki soti nan peyi etranje. Ebyen, senk bank yo met ansanm, yo kraze l. Misye di nou kraze bank lan, pa gen pwoblèm. Bon, m pral nan kominikasyon, se domèn mwen. Misye fè yon konpayi ki rele Aitel. Nèg la di l pral montre w. Zanmi, misye depanse apeprè 30 milyon dola ameriken. Nèg yo kraze l. Si yo te kraze l, yo te kite l mache anndan peyi an, yo arete l ankò. Lè yo lage l, yo di w pa gen arete nan peyi an menm. Misye kouri vin tounen isi ankò. Kounye a misye, yo sezi tout byen l te gen, yo sezi tout kay. E menm kay misye te gen isi kounye a, li oblije vann li pou l siviv. Men nan kisa nou ye, pèp ayisyen. Tande byen wi, pou nou konprann sistèm nan. Ban m kèlke minit wi. Yon lòt egzanp ankò. Gon moun ki rele Jak. Li gon mezon, li lwe machin, li vann machin. On ti nèg lwès sa l di, Ou vini sou teren, ou vini antre nan konpetisyon avèk mesye Mez yo, avèk moun k ap vann machin. Bèman, e yo di, sa k ap fèt la? Ebyen, se fanmi sa m ap di nou ki kontwole peyi an, yo gon rezo pou kidnape moun. Men kiyès ki ka alatèt rezo sa? Li rele Brand. Pa gen moun ki konnen. Yo te di li nan prizon. Ann pari, ann tande bagay la byen pou nou wè sistèm nan. Ebyen jodi an, yo tou pwisan. Yo gen plis pouvwa, se yo ki sou pouvwa jodi a. Brand wè nèg ki rele Jak lan ap lwe machin, fin anwo yo, ebyen, Brand kidnape misye. Brand di m pap tiye w, ban m tout kòb ou pou fè biznis lan. Apre 15 jou yo fèmen misye nan yon kav. Finalman, nan kav, e pa nan kay non, nan kav yo fè misye, chalè ap tiye l. Lè misye wè chalè ap tiye l tout bon, yo ba l telefòn pou l kominike avèk fanmi li. Li di, ebyen, bon, ale tèl kote, vin avèk yon cheke pou mwen la, m ap siyen l, epi misye bay kòb lan. Misye bay 750 mil dola ameriken. Mwen pran kòb lan kach. Tande byen moun yo. Yo pran Brand nan kidnapin. Jak di bon m sove. L al depoze plent, li di monchè remèt mwen kòb mwen. Olye Jak jwenn kòb lan, kisa k rive Jak? Nou tout konnen sa. Y arete Jak, men li nan prizon la kounye a. Kounye a yo di misye fò l bay 5 milyon pou l lage. Sa vle di jodi a, gen 2 kalite kidnapin. Yon kalite kidnapin se ilegal. Lè se machin ofisyèl ki vin pran w, y al mete w anndan yon kav oubyen anndan yon kay nan sou wout Frèlan, sa se ilegal. Li legal, se lè se milijis la ki arete w oubyen komisè gouvènman ki di w bay, bay 5 milyon, bay 10 milyon. Ebyen sa k pase Jak? Pandan Jak nan prizon an, gon pitit li ki aletranje, yon ti gason ki eklere, ki fè inivèsite isi, nèg eklere, l rantre l pran avoka, e l menm sot avèk avoka isi. Nèg yo di, ou vini kòm nèg eklere ou vle nou pa pran kòb la, ou nan kòb kouri tou. Nèg yo, nèg yo met lakou manda dèyè pitit la tou wi. Pitit la kouri tou. Men nan kisa nou ye la pèp ayisyen. Twazyèm egzanp m ap ban nou, gon moun ki lakay mwen ki rele Awòl. Awòl la rankontre ansanm avèk yon endyen, endyen an di m kapab ede w si w bezwen fè biznis, depi w gen mayi nan peyi w. Misye depanse 20 mil dola ameriken, l achte yon izin e l monte yon konpayi. Misye pwodui yon pwodui ke l fè avèk mayi, avèk aransò, yo fè yon melanj. Lè bagay sa rive nan mache, tout moun tonbe sou li. Men di misye, pou. Officiel de la date des funérailles de Jovenel Moïse. Ensuite, l'état d'avancement de l'enquête en cours. Alò, an nou di ke genyen 2 ankèt k ap mennen. Gen yon ankèt k ap mennen par les autorités haïtiennes, gen yon lòt ankèt k ap mennen par le FBI qui est sur place en Haïti. Non, men gon twazyèm ankèt ke w pa di. E ankèt k ap mennen an Kolonbi. E an Kolonbi, e an Kolonbi ou gen 2 ankèt k ap mennen. Ou gon ankèt k ap mennen pa laprès kolonbyèn. Ou gon ankèt k ap mennen pa laprès kolonbyèn. Ankèt k ap mennen Kolonbi an. Ankèt k ap mennen Kolonbi an, rezilta a p ap twò opozab a nou. E men lè w gen FBI ki sou teren an, pa panse ke ou mèt, ou mèt ankèt la ankò. M ap salye Mackenson Lubin, ke m ap mande l chak moman pou l fè ti jès la. Wè, paske lè w fin fè li. Absoliman. Wè, se sa. Donk, alò, ankèt k ap mennen Kolonbi a, natirèlman, rezilta ankèt sa a kapab pa opozab a Ayiti, pou plizyè rezon. Sur le plan géopolitique, pa bliye ke la Colombie, c'est un pays de l'Amérique du Sud. Donk, sur le plan géopolitique, yon ankèt ke la Colombie mennen, pa gen gwo efè pase sa l ka fè an Ayiti. Dezyèm eleman an, se ke la Colombie. M pa twò konprann sa w di a. Poukisa w di pa gen gwo efè? Kisa w vle di la? Non, mwen di ke sur le plan géopolitique, sur le plan géopolitique, Colombie, c'est un pays de l'Amérique du Sud. Donk, Colombie pa genyen yon enfliyans. Pa gen yon enfliyans an Amerik, ankò, ankò mwens an Ayiti. Alò, m te vle fè alizyon o jeyan nò-ameriken. Donk, lorsque le FBI est en Haïti, se pa la kominote entènasyonal, men se kanmenm le pays le plus puissant de la planète. E ankèt, yon ankèt FBI ap mennen. Donk, kapab, desizyon ki pran atravè ankèt FBI lan, enben, li kapab, yo kapab enpoze l a Ayiti. Alòske dezyèm faktè ki fè Lakolonbi pa twò byen plase nan kad ankèt sa a, sè ke Lakolonbi est aussi partie. Pa bliye ke, jiska prèv di kontrè, les assassins de Jovenel Moïse, en grande partie, sont des Colombiens. Ils seraient, disons, ils seraient des Colombiens. Ils seraient des Colombiens. Donc, jiska prèv di kontrè. Donk, pou ces deux raisons, sur le un, géopolitique, deux, par rapport au fait ke yo pati nan kesyon an, donk ankèt yo pa gen gran choz li ka fè an tèm denpak ann Ayiti. Donk, wi, nou pa bezwen kapitalize sou sa. Alò, sa m te vle di, se ke. Men n'empêche que ou gen 2 ankèt, tande, ou gen 2 ankèt k ap mennen pa la Kolonbi. Ou gen yon ankèt k ap mennen pa les autorités colombiennes, men ou gen yon ankèt tou k ap mennen pa la presse colombienne. Et la presse colombienne, en particulier, w ap gade cette sortie de ce journal, Caracol, enben, se jiska prezan, se yo menm k ap alimante anpil bagay nan peyi Dayiti à un point tel que hier, ou wè ke se te yonn nan kesyon ki te pratikman mete premye minis lan dos au mur, oubyen Claude Joseph dos au mur. Donk sa vle di ke ou pa kapab neglije ou minimize lankèt journalistique de la Colombie. Non, men pa bliye, Marcel, donk, m te fè yon apwòch a karaktè jeyopolitik e m te mete an egzèg le fait que la Colombie est partie prenante. Sa vle di, jiska prezan, se de Kolonbyen ke yo di ki tiye prezidan an. Donk, tout sa fè, de aspè sa yo fè ke, men se pa menm enpak lòske le FBI ta konkli a yon eleman nan kad ankèt sa a, se pa menm bagay kanmenm. Alò, fòk mwen di ke, alò, mwen wè ke gen de arestasyon ki fèt, gen plizyè arestasyon ki fèt, des personnes recherchées, interdiction de départ à profusion, en veux-tu, en voilà, au moins une quinzaine de citoyens ciblés, dont un ancien sénateur de la République. Donk, mwen panse ke, alò, sa ki malere jiska prezan nan ankèt lan, c'est que ce sont des autorités politiques qui conduisent l'enquête jusqu'à date. E m t ap pale a yon konfrè avoka nan bawo Pòtoprens, li di li fondamantal ke otorite politik yo ta va efase yo pou pèmèt ke otorite jidisyè yo pran le relais. Paske la, lorsque ce sont les autorités politiques ki ap avanse nan kad ankèt la, gon ti pwoblèm kredibilite. Pa egzanp, gon zanmi yè ki di m, ah, monchè, fò pa twò kritik, wi. Fò pa twò kritik demen samdi, m di sa k pase. M di, ah, monchè, ou gen dwa kritik, epi yo mete non w nan moun y ap chèche, wi. M pa kwè si w konprann. Paske le fait que se des autorités politiques k ap lanse manda, ki ap mennen kesyon an, li poze yon ti pwoblèm. Li lè pou ke, alò, la DCPJ se yon ofisye, se yon OPJ ki depann de commissaire du gouvernement qui est le chef des OPJ. Li kòmanse lè pou ke yo pèmèt ke le parquet de Port-au-Prince fè swivi dosye a pou dosye a ale nan kabinè d'instruction. Paske fòk tout sa n ap fè, fò n fè l byen pou nou pa bay enpresyon ke y ap vyole dwa moun, eksetera. Men, li fondamantal ke sosyete a konnen kiyès ki antre lakay yon prezidan nan ki t ap dòmi nan kabann li e ki mete fen a vi l. Sa fondamantal. Paske jodi a, dinamik sa a, reyalite sa a montre pèsonn moun pa an sekirite an Ayiti. Donk se sa, donk li fondamantal ke dosye a jere eksklizivman par le commissaire du gouvernement. E fòk komisè du gouvernement an, se pa yon otorite, swa nan primati, swa nan lapolis, swa nan ministè jistis, k ap di, ah, lanse manda dèyè tèl moun, mete interdiction de départ dèyè tèl moun. Fòk komisè Bedford Claude, qui est un ami personnel, fòk misye mete kanson l nan tay li pou ke il ne doit pas se laisser influencer par les autorités politiques pou ke travay la ka fèt. Pa egzanp, yonn nan fè ki te parèt etonan, fò mwen konprann ke yon prezidan de la Repiblik asasine, ou poko tande moun ki nan sekirite prezidan an, sa vle di moun ki te responsab pou pwoteje vi prezidan an, epi se pèsonalite politik ki li nan opozisyon ou pa, ke w ap konvoke, swa paske sa k te fè yon deklarasyon nan laprès. Non, men, non, Bedford, jisteman. On aurait, à mon humble avis, m ap pase w lapawòl rapidman, à mon humble avis, on aurait pu les auditionner aussi, on aurait pu les interroger aussi, mais d'abord, ceux qui avaient la charge d'assurer la sécurité du président. Wi, men jiska prezan gen des mesures conservatoires epi genyen des mesures d'isolement. Des mesures qui ont été prises tardivement. Wi. Des mesures qui ont été prises tardivement. Sa gen plis ke 48 è depi yo pran yo, alòske moun sa yo se yo ki responsab sekirite prezidan an. Natirèlman, sa pa vle di yo koupab paske yo responsab sekirite prezidan an, men ils sont les premiers concernés nan kad yon ankèt serye k ap mennen sou kesyon an. Gen enfòmasyon ki lese konprann ke delegasyon FBI la, wi, mwen te wè yo nan rezidans prezidan Jovenel Moïse, y ap yo sou sèn krim nan, y ap pran dè zanprent, y ap, eksetera, yo ap fè tout sa pou yo fè kòm espesyalis, kòm anketè. Men gen dè enfòmasyon ki lese konprann ke, a un certain moment, ils voulaient voir, ils voulaient entendre les Colombiens incarcérés en Haïti e ke gouvènman an ta opoze aske yo tande, ke ajan FBI yo tande Kolonbyen yo. Èske enfòmasyon sa konfime, Marcel? Non, m pa konfime l. M pa konfime l. M jis tande l menm jan w tande l la, men m pa gen posibilite pou m konfime l malerezman. Men sa ta etone m, piske mesye yo, dayè yè ankò, mesye Claude Joseph presize sa, ke se yo menm ki mande aske FBI rantre vin nan ankèt la. Donk m pa wè pou ki rezon pou yo ta opoze, piske ces Colombiens font partie des éléments enpòtan, menm achi enpòtan pou ankèt la, donk m pa wè kòman ou ta kapab opoze a sa, donk se kanmenm des rumeurs jiska prezan ki pa fonde. Bon, mwen menm, m chita ladsi. Malerezman, m te mande, m te fè yon demann a mesye Frantz Exantus ki se sekretè deta kominikasyon gouvènman an, m te mande l pou m te fè yon ti pale maten an, men li di m, li te dans l'incertain, men li konfime ke jisteman li p ap kapab pale maten an, sa ta pral pèmèt ke nou gen lè jis, jisteman sou kesyon sa. Wi. Alò, Peggy, sa m te vle di talè a pa rapò a sa w te di pou la Kolonbi, paske gen moun ki deja reyaji ki pa rapò a sa. Mwen menm, mwen vle jis atire atansyon moun yo sou ankèt jounalistik yo. Pou ki rezon k fè m ap di sa? Paske genyen oditè ki reyaji pou yo di ke lefèt ke krim nan jiskaprezan gen de Kolonbyen ki mouri e ki arete ki nan peyi a, e gen de konfimasyon atestan ke de de kote, sa vle di ke se swa an Kolonbi ou isi, ke ta genyen de Kolonbyen ki patisipe nan krim nan, sa ta souzantann ke jounal la pa kapab objektif pa rapò o fèt ke gen moun, menm moun ki pale de konfli denterè. Donk mwen menm, m pa konnen, men mwen menm m ap di. Sa se dezyèm ang. Dezyèm aspè ke m te mete an egzèg. M te pale de, non, men m pa, m pa, m pa. M te pale de aspè jeyopolitik. Answit, mwen te di ke, pa rapò o fèt ke des Colombiens seraient impliqués dans ce crime crapuleux, odieux et lâche, barbare menm, enben, yo sanse jije pati. Non, c'est une mauvaise appréciation. Non, m pa dakò. C'est une très mauvaise appréciation du travail du journaliste. Paske Noticias Caracol, m p ap defann yo, non. Men m pa pral chita sur le fait ke yo se de Kolonbyen e ke de Kolonbyen patisipe nan krim nan, ke sa pral fè ke yo pa objektif. Paske pou mwen menm, m panse ke, e dayè, e listwa pwouve nou, ke menm Ozetazini, gen de ankèt k ap mennen ke FBI echwe e ke se le medya Ozetazini ki pèmèt ke w genyen done presiz sou ankèt la. Nou kapab pran plizyè ankèt e si nou pran pa egzanp, piske n ap pale de la mort d'un président, jiska prezan, Lèzetazini ki vin fè ankèt la la atravè FBI, m imajine, ils ont beaucoup de choses à dire sur la mort d'un président ke jiska prezan yo pa janm kapab di kiyès ki tiye l. Donk sa vle di ke, e souvan, kote ke lè polisye tankou FBI e ot echwe nan yon ankèt, enben de jounalis rive pote laviktwa, sa vle di rive jwenn koupab yo. Donk mwen menm m pa prèt, m pa fè l antanke jounalis non, m fè l apati de listwa ke souvan gen de gwo skandal anndan yon peyi, ke se swa krim ou ot, e mwen menm mwen te temwen pa egzanp o Kanada de skandal de komandit ki te enplike tout yon gouvèneman, ke se swa o Kebèk ou o gouvèneman federal, se te gras o medya ki te pèmèt aske popilasyon an te okouran. E pa egzanp ou genyen le scandale de Watergate Ozetazini, se te ankò gras o medya ki te pèmèt ke ou te okouran de tout sa. Ki te koz ke prezidan Nixon pèdi pouvwa a. Egzakteman. Donk sa vle di ke m twouve ke se trè, se redwi, se trè rediktè menm de panse ke le fèt ke Kolonbyen yo, ke medya se yon medya kolonbyen e gen de Kolonbyen ki patisipe, sa kapab fè ke medya pa objektif. Donk m panse ke, m pa panse ke nou dwe ale la. Okontrè, listwa pwouve nou, e m ap redi l ankò, ke les journalistes sont souvent meilleurs enquêteurs ke menm mesye sa yo. Men sa vle di mesye polisye. Bon, de tout fason la, ou nan dezyèm aspè ke mwen mete an egzèg lan. Men mete yon premye aspè ki se yon aspè jeyopolitik. Non, men sa m pa twò konprann li. M pa twò konprann li. Èske yon ankèt de la Colombie, yon ti moman Marcel, èske yon ankèt de la presse colombienne ou du gouvernement colombien peut s'imposer en Haïti? Non, non. Ok, li p ap ka fè kenn enpak. Par contre, une enquête du FBI, c'est une enquête du gouvernement américain. Une enquête du FBI, c'est une enquête qui implique Washington, hein, qui est l'administration en place aux États-Unis. Donc, c'est une enquête qui est à même, c'est une enquête dont les résultats peuvent s'opposer envers et contre tous. Non. La, m nan aspect géopolitique de la question. Wi, men pa kont. Wi, men, FBI te gen dwa fin mennen ankèt li, ap mennen ankèt li, FBI di, bon, gen tèl otorite ayisyèn, fòk li anba kòd, selon enfòmasyon ke nou genyen. Ok? Selon revelasyon ke nou jwenn, selon enfòmasyon nou genyen, gen tèl otorite ayisyèn. Kèlkeswa ran ke otorite sa ta va ye, FBI kapab fè swivi, li kapab arete l. Se sa m vle fè w konprann, se sa k fè m mete aksan sou l'aspect géopolitique de la question. An se sans, m dakò ansanm avè w. Sof ke, mentnan, jodi a, ann pran yon eleman ki fondamantal. E menm lè FBI, Lèzetazini yo konn sa. Ann rele l opinyon piblik. Sa vle di li pa fòseman vrè ke lefèt ke FBI konkli yon ankèt e ke li konvenk opinyon piblik la. Paske jodi a, l'opinion publique a ce qu'on appelle, par exemple, les médias sociaux, paske fòk ou pa bliye ke l'avènement de l'internet, kisa l fè? Se ke li bay a la population un pouvoir. E se ce pouvoir, à une époque donnée, ke yo te kontwole atravè la presse conventionnelle, ke jodi a yo vin pa ka kontwole, puiske medya sosyo a, se tout moun ki sou li. Donk, se la m pral di w ke sèt FBI kapab konkli yon ankèt, men la premyè choz se ke fòk FBI ta kab eksplike m kòman, jisteman de pwen de vi jeyopolitik, Ayiti ke w konsidere kòm laryè kou Dèzetazini, e lè nou rete an plen kè de se kon apèl la doktrin de Monroe, èske nou kapab, jodi a, pou n pale don krim, un crime à un tel niveau, il s'agit du président de la République, considéré à une époque donnée comme l'allié même du gouvernement américain. Ça veut dire que si nous prenons les actions de Jovenel Moïse en ce qui a trait à, par exemple, Venezuela, c'est un allié du gouvernement américain. Et en plus, regardez bien, pa gen anyen ke Jovenel Moïse di ke li pa soutenu par le gouvernement américain, en commençant d'abord par BINUH. Kòman BINUH fè nan peyi a, li soutni Jovenel Moïse e ke Jovenel Moïse masakre konsa? Donk, dabò, je pense que le FBI ta dwe di nou, èske gouvèneman ameriken ap dòmi? Èske CIA ap dòmi? Èske yo pa kontwole peyi a ankò? Kòman w fè gon tèl asasina ke yo pa okouran? Dayè, epi. Absoliman. Otan dentèwogasyon. Otan dentèwogasyon. E fòk nou pa bliye, Peggy. Donk, on dènye bagay m ap ajoute. Jodi a, la teknoloji se kwa? Ce qui domine, sa vle di la teknoloji, se la teknoloji de l'information et de la communication. Sa yo rele TCI a. Donk, oubyen TIC. Donk, la teknoloji de la communication et de l'information, li rantre dan tou. Sa vle di, menm a distans, ou kapab jodi a fè yon operasyon. Sa vle di, ke se swa nan medsin, ke se swa nan nenpòt kwa. Donk, ou gen de satelit ki sou tèt ou a, ki kapab, avèk fasilite, avèk rapidite, detèmine tout bagay. Ou te wè kòman nèg yo te tiye Ben Laden. Donk, sa vle di ke avèk les drones, avèk tou. Donk, sa vle di, lè w gon peyi ke w vwazen l, ke w depann de li, ou depann des États-Unis de prèske tou. Ayiti depann des États-Unis de prèske tou. Toutalè, nou pral pale de kowonaviris. Lè w ap gade kisa, ou gen 500 000 doz ki rantre de vaksen Moderna, premye peyi ki ba ou l, se Lèzetazini. E li rantre nan kad pwogram COVAX. Donk, se ki ve di ke nou sòm totalman depandan des États-Unis. Men kòman, kòman Lèzetazini pral di m ke pandan se moman, o moman, sa vle di tout sistèm de kominikasyon Etazini an te bloke. Jovenel Moïse pa t fè kenn apèl ditou. Sa vle di, sa vle di tout sistèm de kominikasyon, anbasad amerikèn, yonn nan pi gwo anbasad, yonn nan pi gwo anbasad. Non men, tande, yonn nan pi gwo anbasad ki genyen nan zòn nan la, prèske dan le mond, epi pou di m ke Jovenel Moïse mouri la, jan l mouri a, epi se mentnan qu'on fait des enquêtes, on n'était pas au courant de rien, oubyen pa gen anyen ki filtre. Epi, ce qui est drôle, les autorités ki la, pa egzanp, yè, nan konferans de près la, bon, il faut dire les choses comme elles sont. Moment, vérité. C'était une conférence de presse de la honte. C'est pratiquement de la honte. Mwen menm, avan la mort de Jovenel Moïse, m te kapab, ou te konn tande m nan mikwo, m ap ankouraje des jeunes pou ke yo kapab rete batay nan peyi a. Men jodi a m p ap fè l ankò. M p ap fè l ankò. Paske sa k fè m p ap fè l ankò? Paske mwen anvi, j'ai envie d'être porteur d'un message de lumière, de force, de sagesse. Men m pa kapab lòske ceux qui nous dirigent, se, kòman m ta di sa? Se la honte. Se, m pa wè kòman m ta eksplike sa. Sa vle di ke, m pral ba w pale tout suit, men gon dènye bagay. Moïse, gon pakèt nèg ki minis la. Se de nèg ki te fin fini sur le plan politique. Èske w konprann sa m di w la? Menm pa sèlman sur le plan politique, sur le plan économique, sur le plan social. Jovenel Moïse pran nèg sa yo, li vin mete yo sou moun. Li vin mete yo nan vizaj moun. Donk si nèg sa yo te gen moun, yo te gen valè, yo te dwe demisyone la. M ap gade yè Pradel Henriquez. Se te konplètman Pradel Henriquez ap pale, epi tu cherches de la lumière dans ce qu'il dit, ou pa twouve l. Ki vini avèk yon pretèks ke la continuité de l'État, epi pou eksplike sa. Eksplike la continuité de l'État à travers la présence de Claude Joseph au pouvoir. Men, mezanmi, Moment, vérité. Trete m de fou ou pa, men qu'on le veuille ou non, sa vle di ke pandan Jovenel Moïse t ap asasine, pa gen youn nan minis yo ki te resevwa yon apèl. Le Premier ministre n'avait pas reçu d'appel. E le directeur général k ap mennen ankèt la la, li pa t resevwa apèl. Sa vle di Jovenel Moïse pa rele pèsòn moun. Epi l mouri pratiquement comme un chien. Pi dezyèmman, e sa se tèlman grav, pou montre w tèlman ceux qui nous dirigent, yonn nan pi gwo pwoblèm ke nèg yo genyen, se ke yo pa konn, m pral ba w pale wi, yo pa konn wont. Mwen menm si gon bagay ki fache m nan lanmò de Jovenel Moïse la ankò, se lorsque m wè ke vous avez un ministre de la communication et de la culture, ou gen yon minis de l'intérieur, sa vle di, fòk moun yo konprann sa yo rele minis de l'intérieur et des collectivités territoriales. Minis de l'intérieur et collectivités territoriales, lè w ale, w al chèche konprann kisa l ap fè, sa vle di ke se yon minis ki okipe l de sekirite enteryè peyi a. Se poutèt sa w wè l prezan nan CSPN nan. Pa gen anyen k ap pase anndan peyi a ke l pa dwe konnen. E jeneralman w konn wè, wi, non men, tann mwen. Jeneralman w konn wè nan peryòd eleksyon, fòk moun yo konprann, w ap wè ke pòs minis de lenteryè la, kiyès ki konn okipe l? Paske se li menm ki kòm machin ki pral mete machin eleksyon an sou pye pou l fasilite ke nèg la gen eleksyon an. Donk c'est un ministre très influent. Alò minis sa a, li pa t ka okouran ke te gen fay nan sistèm de kominikasyon nan sekirite Jovenel Moïse la. Epi anplis, kote bagay ke yo te kreye pou kesyon, pou kesyon, kòman bagay sa rele ankò menm? Se sin, kòman l rele? Ah, m gon trou de mémoire. Sèvis dentèlijans la. Sèvis dentèlijans la. Le service d'intelligence d'Haïti. Ki sou kont ministè de l'Intérieur. Enben, si w ta va enfòme konbyen milyon ki genyen, si w pran Palè Nasyonal sèlman, Laprimati, konbyen milyon ki envèsti nan kesyon entèlijans, w ap mande kote kòb sa fèt. Men pa bliye entèlijans ann Ayiti se yon kès nwa ke moun, ke titilè estrikti lan, estrikti politik lan, ke se swa laprimati oubyen laprezidans ou yon ministè, enben se yon kòb yo jis pran. Se yon kòb yo jis pran ki pa regle kesyon entèlijans efektivman. Epi, Peggy, Enben se sa k fè ke peyi a, se sa k fè peyi a tounen yon paswa. Wi. Donk kòman w eksplike ke dè etranje antre sou tèritwa peyi a, rankont fèt an Florid, yo ta va, m ap di yo ta va paske jiskaprezan laverite jidisyè poko etabli. Se dè otorite politik ki ap prezante dè dokiman, ki ape fè dè afirmasyon, men w poko nan stad de yon jijman kontradiktwa kote ke lajistis kapab konkli a kilpabilite X ou Z. Donk, epi sa vle di, tout sa yo ke yo prezante yo, an nou di, an nou di si yo ta vrè, epi pa genyen yon sèvis dentèlijans ki te menm konnen ke genyen dè etranje ki ont été recrutés dans une firme à l'étranger pou vin komèt yon zak san parèy konsa. Donk, sa vle di pa genyen yon sèvis dentèlijans ki fonksyonèl. Epi, alò, e Peggy, tann mwen segonn, tann mwen segonn, m pral ba w e pale toutswit. Gon bagay ke ki pase anndan sosyete a, ke m ta renmen atire atansyon moun yo sou li. M te fè referans au ministère de la communication, m byen presize, le ministère de la communication et de la culture. Nou genyen Secrétairerie d'État à la communication, nou genyen le ministère de l'Intérieur e nou genyen la police nationale. Ann pran antite sa yo. Jovenel Moïse fin mouri, otomatikman gade byen sa k pase. Il n'y a pas une prise en charge de Jovenel Moïse. C'est comme s'il n'était plus président. E m bezwen moun yo konprann analiz ke n ap fè a, paske nous sommes des analystes. Et le fait d'être analyste, c'est la capacité d'aller en profondeur des choses et de faire des liens. Gen anpil moun ki di ke se pa yon koudeta ki fèt. Gen moun ki di se yon koudeta ki fèt. Men mwen, m pral amne nou vè sa m ta kapab rele, à travers les images, kòman nèg yo jistifye le coup d'État. Lapsus ke Claude Joseph te fè a, li verifye à travers le comportement du gouvernement. Il y a une volonté de la part de ce gouvernement. E sa k fè m twouve ke mesye yo, se vrèman tris ce qu'ils font, puisque gen anpil nan yo, si yo retounen sou sèn nan la, se gras a Jovenel Moïse, paske se des gens ki pa t ap janm rive minis nan kenn gouvènman serye. Paske, ban m pran yon egzanp pou ou. Les photos de Jovenel Moïse k ap sikile. Alò, gouvènman an di m ke l pa t gen kapasite pou l kontwole sa. Sa vle di ke gouvènman an pa konnen ke, premyèman, Jovenel Moïse mouri lakay li, si y ap leve kò a, gouvènman konn kiyès k ap fè l e kiyès k ap pran dispozisyon pou yo leve l, se gouvènman. Konsta, lapolis pa kapab kontwole konbyen moun ki anndan an. Èske lè yon moun pral rantre sou kadav la, èske moun nan gen telefòn oubyen l pa gen telefòn? Lè kadav la sòti, li pa gen 10 000 wout ke l fè. Si l sòti la, li ale jan yo te di a, l ale Pax Villa. Sa vle di pa gen kapasite pou yo kontwole Pax Villa. Pax Villa sòti yon nòt kote li di ke se pa yo menm ki pran foto a. Oke, se pa Pax Villa ki pran foto a. Mentnan, kadav la retwouve l ki kote? Li rive yon kote, nou wè skanè, nou wè otopsi, nou wè tout kalite bagay. Sa vle di konbyen wout kadav la fè e ke ni ministè de l'interiè, ni ministè de la kominikasyon, sa vle di le ministè de la kominikasyon, j'avais posé la question une fois à Frantz Exantus, est-ce que le ministère de la communication et secrétaire d'État à la communication okipe l inikman de pòte pawòl? Sa vle di ke de vin pale. Men la communication dans ce pays n'est pas contrôlée. Kiyès ki kontwole kominikasyon anndan peyi a? Sa vle di la communication gouvernementale, l'image du gouvernement, l'image de l'État, kiyès ki kontwole yo? Èske se Conatel? Èske se enstitisyon prive yo? Kiyès ki kontwole l? Donk, Jovenel Moïse mouri, il y avait. Conatel pa menm ka regile kesyon frekans ann Ayiti. Yon frekans ap monte, ap monte sou frekans pa w, Conatel pa menm gen kouraj pou li regile kesyon sa a. Donk, Conatel pratikman inegzistan, Marcel. Non, men je pose la question. Mentnan Jovenel Moïse fin mouri. Kòman foto l fè ap sikile nan kondisyon sa? Sa vle di le gouvernement a choisi volontairement de ne rien contrôler parce que il n'y a aucune façon d'expliquer sa k fè ke yo pa ka kontwole imaj yo. Sa vle di ke si yon moun anndan an, si se leta k deside pou l di men ki enstitisyon ki pral fè otopsi, men ki enstitisyon ki pral fè skanè, men ki kote l prale, men ki moun ki sou li, men ki espesyalis, leta sipoze konn tout moun sa yo. Si moun sa yo gen yon telefòn selilè, yo fè foto yo lage l nan lari, leta sipoze konnen. Non sèlman, non sèlman leta pa anpeche sa fèt, li fèt, ou pa tande kenn anyen leta di. Mesye yo fè yon konferans de près, e sa k fè m di w ke se te vrèman une conférence de presse de la honte, puiske yonn nan premye sijè nèg yo te dwe abòde, ki se yon fot grav, grav pou plizyè rezon. Li grav paske se le président de la République, son image fait le tour du monde, ki montre les Haïtiens comme des massacreurs. Donk sa vle di ke leta. Wi, absoliman. Leta, leta, egzakteman. Prezidan Préval sou de ti branka. Egzakteman. Peu après son décès. Donk mentnan. Men tout sa yo, tout sa yo, Marcel, tout sa yo se le fait que se egzakteman sa m sot di an. Les autorités politiques doivent faire place aux autorités judiciaires dans le cadre du suivi de l'enquête. E, pa egzanp, kesyon otopsi, Marcel. Kesyon otopsi. Depi gen mò vyolant, mwen menm kòm avoka, m te swiv yon fòmasyon an medsin legal. Depi gen mò vyolant, depi gen mò brital, kèlkeswa sitwayen an, e, sou demann otorite jidisyè yo, an patikilye jij enstriksyon pour la manifestation de la vérité, sur les conditions du décès, etsetera, enben, otopsi dwe fèt. Men an reyalite, se pa otorite politik non ki ta dwe òdone otopsi a. Se lajistis ki ta dwe òdone l. D'où la nécessité ke, pa egzanp, tout mezi ke pakè ap pran aktyèlman yo, yo parèt mezi politik, puiske le parquet se pratikman yon otorite subalterne de la primature et du ministère de la justice. Men si se te yon jij denstriksyon, si yo te pèmèt ke dosye a ale nan kabinè denstriksyon, lè sa a, tout sa k te pral fèt nan dosye a te pral antre nan kad, kòmsi w t ap wè ke se yon mezi jidisyè. Men, dayè, dayè, ou pa nan delè flagrans ankò. E si w pran kesyon, kesyon eta de syèj ki pran, sa m di pase nou te byen eksplike kisa konstitisyon an avèk lalwa di an matyè deta de syèj. Eta de syèj se lè, se lè peyi a menase pa envazyon yon lame etranjè, oke, oubyen yon menas denvazyon oubyen yon envazyon. Eta de syèj se lè kapab gen yon gwoup a lentèn, anndan peyi a, ki menase la stabilite de Leta. Sa vle di, pa egzanp, yon gwoup ame ki antre an rebelyon kont Leta. Donk, ou kapab pran yon mezi deta de syèj ki p ap dire plis ke 15 jou, kote ke des pouvoirs un peu étendus sont confiés à la police et à l'armée, surtout à l'armée. E lè sa a, menm yon pèkizisyon, li pa obligatwa ke yon jij de pè la. E yonn nan manifestasyon eta de syèj la, an tèm dekspresyon, e se, m ta va di, se yon rèstriksyon ki pote sur les libertés individuelles. Men sa k ap fèt la a, li vin tankou m ta di w, manda an veux-tu en voilà, e ap lanse pasi pala, pakè ap pran mezi entèdiksyon de depa. Men etan done krim ki fèt la se yon krim ki ekstrèmeman grav e ki dwe revòlte konsyans tout sosyete an, sa fè ke gen zye ki tenyen sou yon ansanm de vyolasyon. Men se yon dosye ki te dwe deja ap mennen pa yon jij denstriksyon. M pa ta bezwen wè otorite politik chak 24 è ap vin di, ap di m kòman, kòman ankèt ape mache. Lè sa a, li parèt trè pe kredib. Men an pasan, men lòt bagay tou. Pa rapò a akizasyon jounal dominiken, jounal kolonbyen an Marcel, fòk nou di ke Premye minis Claude Joseph demanti alegasyon sa yo. Mwen wè ke lapolis, Direksyon Jeneral de Lapolis sòti yon nòt pou di ke nan tout moun yo tande yo, pa gen kenn revelasyon ki ta va lese konprann ke premye minis lan ta va enplike. Donk yo kwè ke se divèsyon k ap fèt pou bwouye pis ankèt lan e ke premye minis lan pa gen kenn enplikasyon nan lanmò prezidan jan rezo sosyal avèk jounal kolonbyen an ap eseye fè konprann. Alò, Peggy, fòk mwen di w ke sa c'est une réaction tout à fait normale ke ni lapolis ni Claude Joseph yo ta reyaji konsa. Mentnan, e paske nou menm objektif pa nou se amener popilasyon a une certaine compréhension des choses. Jodi a, m panse ke un fait certain c'est que m pa janm wè sa nan kenn peyi, sèlman lè gon koudeta, ke otorite ki sou plas pandan prezidan an mouri a, yo rete o pouvwa. Se sèlman nan koudeta ke m wè sa. Ou mèt, ou mèt retrase, ou mèt retrase tout listwa de koudeta atravè le mond. Ann pran tou prè la, Pinochet lè l te fè koudeta l kont Allende. E O Chili. O Chili. E nenpòt ki koudeta ke w pran, w ap wè ke lèzotorite ki reste an plas, se son se ki te fè koudeta. Men dans le cas contraire, jeneralman kisa w ap wè? W ap wè ke tout gouvèneman, tout moun sa yo toujou viktim. Mwen. Enben, jisteman, analiz ou fè a, mwen, an grann pati, mwen dakò avè w. Men sa mete an egzèg l'inexistence des institutions. E pa bliye, se kisa k ta pou asire relè a, pou asire l ke sa w genyen kòm konfigirasyon au niveau de l'équipe dirigeante ta va chanje an rezon de dram ki rive a? Ebyen, se les institutions ki te pou asire la relève. Se les institutions ki te dwe vini au devant de la scène pou pran des décisions. Men jodi an, le CSPJ est dysfonctionnel. Jodi an, le Parlement est dysfonctionnel. Natirèlman, gen 10 senatè ki rete. Nou pral vini sou kesyon Joseph Lambert. Est-ce que Joseph Lambert accédera à la présidence de la République, et cetera. Donk, men lè w ap gade, w ap wè ke pa gen enstitisyon ki rete pratikman. Donk, èske moun sa yo, se yo menm ki te vle di, a, m ap fè bak? E lè yo ta va fè bak tou, se kiyès ki te pral pran la relèv? Kiyès ki te pral asire l ke relèv la asire? Sa vle di, bon, alò gen de nouvo dirijan ki aksede a la direksyon de Leta. Donk, se yon peyi ki pa gen enstitisyon, paske, vwala poukwa nan tout peyi kote gen demokrasi, se enstitisyon yo ke yo ranfòse. Men ou pa ka di l pa gen enstitisyon sèlman. Li pa gen, ou di l pa gen enstitisyon, m dakò avè w, men fòk ou di tou ke l pa gen moun. Padon? Se pa sèlman enstitisyon ke l pa genyen. Li pa gen moun. Ou pa tande m? Non, natirèlman enstitisyon yo se moun k ap dirije yo, men pa gen enstitisyon ki pou pran la relèv. Si le Sénat de la, le, pa le Sénat, si le Parlement haïtien te egziste, te fonksyonèl jan l ta dwe ye, ok, si le CSPJ, co-dépositaire de la souveraineté nationale, l'instance d'administration, de discipline et de délibération du pouvoir judiciaire egziste, se pa t ap menm bagay, Marcel. Donk, jodi a, moun w ap di k pa ta dwe la yo, mwen konprann ke yo pa ta dwe la vre, men anfèt, admettons yo te deside pa t la, kiyès ki te pral bay leson? Men sa se une façon, sa se une façon de justifier justement, se agiman sa a ke anpil moun itilize, dayè menm le gouvernement, menm le gouvernement l'utilise. Non, menm, non, le gouvernement l'utilise. Sa vle di yo di w ke se kòmsi à force de le dire, nou vin rann ke se yon verite li ye. Sa vle di ke fòseman fòk mesye ki la yo ta rete pou yo ta asire, e se kòmsi pou asire la continuité de l'État. Men asire la continuité de l'État dans quelles conditions? M panse ke se la, se la qu'il faut poser la question. Dans quelles conditions ke yo asire la continuité de l'État? Dans quelles conditions? Men sa m panse, men sa m panse an toute franchise. Le jour de l'assassinat du président, alors puisque enstitisyon yo prèske pa egziste, le Premier ministre nommé était un petit peu introuvable, ne sachant pas ce qui était en train de se produire. Donc, c'est quelqu'un qui s'était mis à couvert. Men se sa m konprann. Mentnan, pou mwen menm, Moman vérité. Si j'étais à la place de Claude Joseph, mwen t ap fè sa l fè a. Men le jour même, le jour même, m t ape prezante yon konferans de près pou m mande sosyete a, les différents secteurs de la vie nationale, deside vit, deside vit. E desizyon ki ta sòti a, menm si desizyon te sòti nan 48 è, mwen menm m t ap sede a desizyon ki sòti. Ou sonje samdi a m te di w ke Claude Joseph avait la possibilité d'être un grand homme. Ou sonje m te di w sa? Wi, absoliman. Wi. Absoliman, absoliman. Ebyen, c'était exactement ce que j'avais demandé. Sa vle di ke de montrer cette hauteur ke nou pa genyen nan peyi Dayiti. Mais là encore, mais là encore, il faut poser la question, paske fòk ou pa bliye ke les autorités qui sont en place, ce sont les mêmes autorités qui étaient là. Se yo menm ki te la lè Jovenel Moïse te prezidan. E se yo menm tou ke Jovenel Moïse te rele ke yo pa t reponn. Fòk ou wè verite a, wi. Paske jodi a. Non, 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 non. Èske nou ka di Jovenel Moïse te rele yo pa reponn? Èske nou gon relve de kominikasyon? Ok, ban m mete l an kondisyonèl. Ban m mete l an kondisyonèl. Se yo menm ke Jovenel Moïse ta rele e ke yo pa ta reponn. Donk mete l an kondisyonèl. Men la ankò m gon ti bemòl. Non, ou pa, paske Jovenel Moïse li enposib. An difikilte. Li totalman enposib. Bon, Marcel, yon segonn. Yon segonn, Marcel. Nan moman ke prezidan an difikilte a, m pa panse se otorite politik ki ta pi enpòtan pou l rele, non. Mwen panse ke nan moman ke l an sekirite a, se moun k ap asire sekirite l ki pi enpòtan. Sa depan. Lè Léon Charles, Sa depan. lè Dimitri Vorbe. W ap rele tout moun. W ap rele tout moun. Pase a laksyon, moun ki kapab, non, a la segonn, pase a laksyon, nan lojik pou pwoteje sekirite l. Monchè, men si w rele yon otorite politik sibaltèn, men sa pral depann, non, sa pral depann de, li pral rele DG lapolis, non, sa depann li pral rele chèf USGPN, li pral rele chèf USP, li pral rele chèf KAPTIM. Donk, otorite politik la, se pa moun ki te pi enpòtan. Paske lè ou pa gen anpil tan devan w, pa egzanp, ou tande bri zam, oubyen ou tande yo nan pòt ou, moun pou rele a, se egzakteman moun ki ka pote w sekou dirèkteman. Sa depan. Sa depann de nan ki sitiyasyon ke w ye, sa depann si w rele yon premye, li pa reponn, ou rele yon dezyèm, apèl la pase, li pa reponn, ou rele yon twazyèm, ou rele yon katriyèm, w ap rele otan de moun, piske yo, se yon gouvènman ke w gen, yo tout gen koneksyon, ou gen dwa rele yonn, ou jwenn li, epi li rele yon lòt pou ou. Enben, non, men, m pa gon retrase, jiska prezan lèzotorite, alò, lèzotorite jiska prezan pa di nou si yo retrase des appels de Jovenel Moïse. Èske te gen apèl ki te fèt? Èske pa t gen apèl? Sa vle di ke o nivo de kominikasyon nou pa gen anyen. Yo pa di m sa. Pou mwen menm li enkonsevab. Li enkonsevab kon prezidan de la Repiblik. Wi, ann ale. Le juge d'instruction qui sera en charge de l'instruction du dossier pourra faire ce travail. Ok? Donk, gen anpil travay k ap fèt la a, Marcel, par les autorités politiques, se des travaux, se des actions ki ta dwe fèt par le cabinet d'instruction. E mwen di l deja, sa ap ipoteke, sa ap gen yon enfliyans sur la crédibilité de l'enquête en cours. Ok? Lè yon jij d'instruction deside mete interdiction de départ oubyen konvoke tèl pèsonalite politik, li gen plis kouvèti ke lè se yon otorite politik. Paske otorite politik lan te deja yon enmi tèl lòt pèsonalite ki te nan, li te deja yon enmi l. E nou wè kòman nou fè politik ann Ayiti. Ou wè m di w yon blag, yon moun favè m, li di, a, demen si Dye ve, fòk ou pa kritik wi. Paske nèg yo ka deside mete nenpòt moun nan dosye wi. Ou wè sa yon moun nan blag sèlman di. Men sa l di a se sa wi. Donk sa vle di, jisteman, donk se ri m ri lè l di sa, men anfèt sa pèmèt mwen konprann tou ke efektivman la kredibilite de lankèt, si w vle ankèt la kredib, se pou pèmèt ke se lèzotorite jidisyè ki dòn le ton. Pa egzanp, le komisè di gouvènman. Peggy, ban mwen rektifye yon bagay pou ou paske sa li trè enpòtan. Non, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen Peggy, fòk m rektifye sa pou ou. Gon oditè ki di m ke ou te di Dimitri Vorbe olye de Dimitri Hérard. Se trè enpòtan ke ou fè diferans sa. Reponn pou mwen. Gon oditè ki ekri m ki di a yon moman done lè w te pale de Dimitri, ou te di Dimitri Vorbe olye de Dimitri Hérard. Oh, mèsi, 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 mèsi anpil. Mèsi anpil, c'est un lapsus. Je voulais parler de Dimitri Hérard, qui est le chef de l'USGPN, l'Unité de sécurité générale du Palais national, l'une des personnalités impliquées, je dirais, alors au premier niveau dans la sécurité président. Pa di enplike nan asasina, non, enplike, ki gon responsabilite nan sekirite prezidan. Donk, mèsi a oditè yo ki ap entèyaji avè nou, se trè byen. Menm gentan gon moun jis a Paris ki voye mesaj sa tou, trè byen, mèsi. Alò, jisteman, donk, la crédibilité de l'enquête, li fondamantal ke otorite yo panse a sa. Donk, lè se yon otorite politik k ap deside, m ap voye envitasyon bay Boulos, m ap voye bay Steven Benoît ki te fè yon deklarasyon sou Magik 9, eksetera. Donk, gen moun se ri y ap ri. Gen moun se ri y ap ri. Men si se te le juge d'instruction, alò moun k ap ri yo, se pa paske mwen m te di Steven Benoît sa samdi an. Pakè a menm pou la manifestation de la vérité, pou li fòme konviksyon l, pou l konnen ki swit pou l bay yon dosye, li ka deside envite nenpòt ki sitwayen. Men n ap raple ankò ke lorsque le parquet invite un citoyen, ce citoyen n'est pas obligé de se présenter par devant le parquet. Ok? E si sitwayen an pa prezante, pakè a pa gen anyen l ka fè. Sèl ka ke pakè a ka lanse mandat d'amener, selon le code d'instruction criminelle, se lè genyen flagrant délit. Depi w an deyò de délai de flagrance, yon sitwayen ke pakè envite, eksetera, gen dwa di sa pa enterese m ke m vini. Epi lè sa pakè a ap fè swivi. E swivi a, se oubyen yon klasman san swit si l estime pa gen sifizaman de matyè, oubyen la saisine du cabinet d'instruction, oubyen yon citation au correctionnel. Se sa lalwa di. Men an Ayiti, nou, les commissaires du gouvernement s'amusent à décerner des mandats d'amener en veux-tu, en voilà, nan nenpòt ki sikonstans. Alòske lalwa di se sèlman lè gen flagrant délit ou ka fè sa. Donk mentnan, tout sa yo n ap pale la a, kesyon otopsi k kouri fèt, se otorite politik k ap jere rezilta otopsi, kesyon interdiction de départ, paske lè w di pakè, lè w di pakè, ou wè se primati a ministè jistis ki ap telegide pakè. M pa konn si w konprann. Men si se te un juge d'instruction qui est réputé neutre, qui est réputé indépendant dans ses décisions, donk l'enquête aurait beaucoup plus de crédibilité. Paske nou pa ka pèmèt nou kòm sosyete pou ke yon prezidan de la République asasine nan kondisyon sa a, ke la manifestation de la vérité pa jayi. Men pou ke la manifestation de la vérité, et pour que la vérité jaillisse, il faut que ceux qui mènent les enquêtes ont la compétence de les mener, ok, fè prèv d'une certaine neutralité, men pou le mwen, sosyete a ka di, ah, la se pa politik non, se lajistis. Donk li fondamantal ke yo kite lajistis, nou nan yon stad kote ke dosye a kapab, pakè a menm kapab voye dosye a nan kabinè denstriksyon, e lè sa dcpj ka toujou travay wi, si l gen komisyon rogatwa du commissaire du gouvernement, li ka kontinye fè des pèkizisyon dans le respect des droits de l'homme bien sûr. Alò, men Marcel pèmèt mwen salye yon travay ke m li de Etzer Emile, l'économiste Etzer Emile ki ekri yon atik e ki titre konsa, L'assassinat de Jovenel Moïse était prévisible car les limites ont déjà été franchies. Naturellement, dans une lecture de premier degré du titre et d'un point de vue idéologique, yon moun ka gen pwoblèm avèk tit la. Yon pwofàn oubyen yon patizan ka peut-être amené à affirmer que l'auteur minimise l'assassinat du président. J'ai bien dit à première vue, un profane ou un partisan. Men lè w pran rekil pou pran konesans kontni atik sa a, ou pral rann ou kont ke se yon tèks mayifik, un texte qui dénote à la fois, je dirais, une main habile, professionnelle et réaliste. E misye fè yon rale nan atik sa a, Marcel, Etzer Emile, misye eksplike ke yo asasine batonye, yo asasine des professionnels nan diferan domèn, li pran egzanp batonye Dorval, li pran egzanp enjenyè Cavé ki te nan domèn konstriksyon, li pran egzanp doktè Padi ki se medsen, li pran egzanp anseyan, anseyan pa egzanp yo te tiye nan bis ki te pral Kafou la, li pran egzanp etidyan Grégory Saint Hilaire, li pran egzanp jèn elèv tankou Evelyne Sincère. Misye montre w ke enpinite a se yon kansè e se Leta ki antreteni l epi ki chwazi ranfòse gang yo. Misye di masak sou masak pa gen okenn swivi ki fèt. Leta vag kon chamo, lavi banalize, se tankou se tankou y ap mennen w nan yon kafou pou fè w konprann ke lanmò tounen yon bagay nòmal. Epi nou vin ensansib kòm sosyete, nou aksepte nenpòt bagay epi nou konpòte nou tankou zannimo. Alò sa se mwen ki ajoute l. M vle di bravo a Etzer Emile e mwen rekòmande tout pwofesyonèl, jèn inivèsitè e menm aktè politik, aktè sosyo pou yo pran konesans de ce de cet article produit par l'économiste Etzer Emile. Mwen poko gen chans li l. Mwen poko gen chans li l. E genyen, pèmèt mwen salye Mèt Kebreau Zamor. Jisteman, m ta pral pale w de, m ta pral pale w de tèks Mèt Kebreau Zamor la ke mwen menm mwen li, misye te voye l pou mwen. La succession de feu le président Jovenel Moïse, une opportunité à saisir. Mwen se tèm sa ke mwen renmen, une opportunité à saisir. Efektivman, lè w pase atravè tèks misye a, ou wè misye montre w ke sitou sèt, m ta kapab di, cette obsession de démolir les institutions, ou sot fè referans a sa, fè an sòt ke jodi a nou prèske pa gen anyen. E se misye ki fè m panse jisteman a moun ki te vini avèk amandman konstitisyon 87 la. Donk efektivman, si pa t gen amandman 87 la ki gen rapò avèk atik 149 ke nou te fè referans a li menm, Mèt Kebreau Zamor fè referans a li menm nan tèks li a, atik 149 la, si pa t genyen amandman sa ke yo vin avè l sou kesyon de senaryo yo pou premye minis, pou ranplase prezidan an, monchè nou pa t ap retwouve nou nan sitiyasyon sa ke n ye la a avèk konstitisyon 87 la, sa l te pwopoze a. Malgre ke nou gen pwoblèm nan kou de kasasyon, ou wè sa mwen di w la, avèk la mort du président de la cour de cassation, men on aurait pu quand même, paske atik la te ba w posibilite pou ke w kapab plizoumwen pyoche jiskaske w jwenn moun ki ta pou ranplase prezidan nan kou de kasasyon. Donk sa vle di ke je trouve que dans son texte, mais l'intelligence qui traverse ce texte, mais aussi cette volonté de dire que quand même les institutions, jan w sot di l la, yo gen enpòtans yo anndan sosyete a, toutotan ke Ayiti, Ayisyen an poko bay tèt li, fè tèt li vyolans sa a pou ke l kwè dans l'existence des institutions et travailler à ne pas voir seulement du mauvais dans des institutions parce que l'institution a pour devoir de contrôler les pulsions du citoyen et de l'individu, m byen di pa nesesèman du citoyen mais de l'individu. Donk sa vle di ke le citoyen li deja konn devwa l, li konn yon sèten nonb de choz ke l dwe fè. Donk enstitisyon an pa bezwen nesesèman ap tòde l pou ke l respekte yon seri de bagay. Men l'individu est appelé à être contrôlé par des institutions ke li menm ankò ke l kreye, ke l anndan yo. Donk se trè enteresan kòm dinamik anndan yon sosyete. Donk fòk ou fè tèt ou, ou fè vyolans sou tèt ou. E jodi a, tout sitiyasyon ke nou ladann nan, se paske jisteman an Ayiti nous ne connaissons que des hommes forts et des femmes fortes, alors que institution dans une société normale ki dwe fò. La preuve, ou wè sa k te pase Ozetazini, kote ou gen yon prezidan ki rive, ki se prenait pour un homme fort e li rann li kont ke finalman, menm lè w ta prezidan Dèzetazini, ou pa kapab, ou kapab aux yeux du monde l'homme fort, men aux yeux de la société américaine, ce sont les institutions qui sont fortes, paske se yo menm k ap kontwole w. Absoliman, absoliman. Alò, Peggy, nou wè pa rapò aux dérives du président, de l'ancien président américain, Donald Trump, w ap wè ke, w ap wè ke enstitisyon yo te kanpe debou. W ap wè ke gen lè Lakou Siprèm, ou konprann, leve men l, donk, w ap wè prezidan an oblije pliye l. Donk, se enstitisyon yo ki pou fò. Donk, ou ka di yon nonm tankou Donald Trump, si l ta prezidan Ayiti, Ayiti t ap kraze plis toujou. Paske prezidan yo ka fè sa yo vle. E kote lalwa pa pèmèt yo pase, pa lakòripsyon yo rive pase. Yo fè sa yo vle, eksetera. Donk, li fondamantal. Vwala poukwa, konsèp eta de dwa a menm, yo defini l kòm la soumission des institutions à la règle de droit. Donk, si enstitisyon yo fò, enben, ou kapab genyen demokrasi, ou kapab genyen eta de dwa. Donk, mwen salye Mèt Kebo Zamor egalman, ki te pataje tèks la avè m, ke m pa t gentan pran konesans de kontni an, Marcel. Alò, Pegi, pèmèt, fòk ou ta ban nou, fòk ou ta ban m yon 5 minit omwen, avan ke nou retonbe ankò nan aktyalite politik yo, pou nou pale de kowonaviris la kanmenm. Hein? Sa w di w ap Pa gen pwoblèm, Marcel. Enben, ok. Pa gen pwoblèm. Donk, ou mèt, m p ap fè l long, m p ap fè l long, se jis de enfòmasyon ke m pral. Wi, non, pa gen pwoblèm. Se jis de enfòmasyon ke m pral bay moun yo, paske se enpòtan kanmenm ke n bay li. Ann ale. Absoliman, absoliman. Men avan m ta renmen w di popilasyon an, èske Marcel Joseph et Arias Saint-Fleur, est-ce qu'ils ont été se faire vacciner? Ah, bon, ou konnen, enben, se sou sa m pral vin ansanm avè w. M pral poze w kesyon an paske, Watkinson, ou. Paske mwen voye AstraZeneca pou ou. Ah, m konn sa. Mwen voye AstraZeneca pou ou. Wi, Watkinson, ann ale. Ti koze sou kowonaviris. La situation est très grave. Je vous en prie, aidez-nous à vous aider. Chak jou nan moman sa a, Signal FM envite w koute Ti koze sou kowonaviris pou w ka konnen tout sa otorite yo di. N ap mande tout moun evite foul tanpri. Tout sa k ap fèt. Nou kontwole fwontyè la, nou kontwole ayewopò yo, nou kontwole pò yo tou. Epi kouman ou ka pwoteje tèt ou. Gen de teknik lave men w nan. Lè w ap lave.